Sispann di tout moun tout sa k ap pase w. Ou ta sipoze konnen ke se pa tout moun ki anvi konn sa k ap pase w pou yo ede w. Majorite moun yo jis bezwen gen enfòmasyon de ou pou yo ka kontwole w pi byen. E sitou, moun sa yo, yo pi fò pase wanga. Ou konn sa ou ta sipoze fè sèlman? Kite rezilta w pale pou ou. Lè sa a, ou gentan rive nan yon nivo ke pèsòn pa ka detwi w. Ou wè le pli souvan sekrè echèk nou yo, se la l ye. Nou pale twòp. Nou pale avan bagay la egzekite, nou gentan ap rakonte l. E moun ou rakonte l la, ou toujou panse se yon moun si, se yon moun ke w safe ansanm avè l, w al rakonte koze w. Se depi la a pwojè a bloke san l pa menm wè jou ke l te sipoze wè a. So fè tèt ou yon favè fwa sa a. Si vrèman w ta renmen moun konn sa w ap regle a, tann lè l fin egzekite. Tann lè l fin ap mache nan yon nivo ke pèsòn pa ka kanpe l ankò. La a, ou mèt al fè yo tiye tèt yo avèk ego. Paske sa a se sa yo gen anndan yo. Men si w al pale l avan l egzekite, whatever jan pwojè a te ka klè devan w, li pral fè nwa nan mou aprè. Toujou sonje sa.